Bonsoir, bonsoir e byenveni ankò nan Ann Al Manje. Ann al manje, jodi an mwen vin manje avèk de twa zanmi m nan Hector Restaurant e m pral montre nou kijan sa te ye. Let's go! Nan Hector Restaurant, pa sèlman yo gen yon restoran, men yo gen yon mini bar kote ke tout zanmi Hector Restaurant konn vini pou vin hang out avèk yo. Yo gen boul, yo gen mini bar session, se la yo fè party le weekend, yo fè party nenpòt jou, nenpòt okazyon. Sa se te yon gradyasyon, san manti. Se yon gradyasyon sa te ye. So, ok, n ap tounen bak anlè an. Si w bezwen plas pou lwe, ou se Ayisyen, Ayisyèn, se vin nan Hector Restaurant cheri. Pou retire lajan w. Ba nou manje a, an menm pandan n ap manje, n ap pale w ak pwason. Pwason an, kote diri a. Paske nou tou grangou. Nou grangou men. Pwason dènye, m dakò. N ap pran pwason an men. Kote diri kole a pandan. Kote tout bagay vini. Tout bagay. E tout pwason an. Sa ki a se yon sòs. Wi, ou mèt pran yon sòs. Non. Wi. Yeah, yeah. M te sispèk sa. Right. Wow. Pilon, non, non, why? Poukwa? Non, li pa sipoze pilon, sa sipoze yon pwa lò ba yo. Mwen renmen ide sa, wi. Ide a bèl, wi. Non, li ladan tou. So guys, mwen tounen back, nou fin manje. So kounye a la, m pral mande zanmi m yo. Chak zanmi m ki sou tab la avè m k ap manje, kisa yo te panse de Hector Restaurant, paske nou deyò an la, nou fèk fin manje, n ap pran bon van. So nou pral tande opinyon yo de restoran pou n konnen si w vle mennen fanmi w, zanmi w, oubyen tèt ou vin manje pou kò w sa. Ann ale, ann kòmanse. Kiyès n ap kòmanse avè l? Johnny. Yeah. Bon. Ou byen manje, brother? Byen manje. E restoran anfòm, anfòm. Manje a bon. M sot manje yon pwason la, pwason an, bagay serye. Epi, m pa gen a repwoche, tout bagay anfòm, anfòm. Wi, manje a bon. Restoran, se yon bèl restoran. Chita an plen è, ap manje. Yo byen reprezante manje yo. So that's good. Yeah. So, yon moun ka vin manje. Èske sa vle di nou prevwa tounen la ankò? Wi, n ap vini. Depi nou nan zòn nan, n ap pase vizite. Kòman restoran an rele? Hector Restaurant. E bon, pi bon restoran nan moman an, manje yo bon. Pa gen sèl. Ok, pa gen anpil lwil. So, nou byen amize nou, nou renmen sa, nou renmen sa. Ok. Depi m vin Brooklyn, mwen restoran prefere m, Hector Restaurant. Wi, men kounye a gon lòt bagay la. E pa nou sèlman. E fò n ta envite zanmi, fanmi. Zanmi, fanmi, vin manje nan Hector Restaurant nan Brooklyn. Hey! Johnny, sa w ap fè la, w ap fè kalkil adisyon, men e pri a genlè pa twò chè tou non? Non, èske pri a abòdab? Li pa chè menm non, pri a abòdab wi. Bon bagay, bon bagay. Bon men, m pa ka pale de pri a, mennen yo mennen m manje, m pa konn pri a. Ok, ok. Ok, Gregory, your turn. Yeah, m pa ka pale de pri a paske e mennen yo manje. Alò, Nou vin manje avèk Keren. Keren mennen m manje, men e pandan m ap manje a, e ou konn ki sansasyon m genyen? Pale avè m. M gen enpresyon m ap fè pastan paske trè souvan, envite yo toujou ban m manje lakay yo. E sof ke la, se an plen è, nou chita, n ap manje ansanm. Men, pa bliye, kesyon manje ansanm nan, li se yon moman ki fò li ye. Se yon okazyon pou pale avèk zanmi w, pale de tout sijè nou estime ke nou sipoze pale, tout sa petèt nou te kòmanse pale, nou potko fin pale, se okazyon tou. Nou menm anpil Ayisyen, jodi a, nou renmen fè ti zen nou, ti tripotay nou, bay ti blag, etsetera. Li toujou enpòtan pou nou fè l autour d'une table, entre amis, en famille, pou nou manje, etsetera, bwè ansanm. Paske gen yon bagay yo toujou renmen di, toujou di, lè moun ap manje, yo pa pale. Alò, se pa sa l ye non. Ou pa ka ap pale pandan bouch ou plen, men lè w a tab w ap manje, fòk ou pale antwot. Paske se pa bèbè k ap manje a. Donk, fòk ou pa plen bouch ou pou w kapab pale nòmalman, pou w kapab, ne serait-ce pou n di kòman n twouve diri a te ye, èske pwason an te gen sèl ase, èske legim nan te gen ti piman, etsetera. Gen moun ki renmen krab, bon, fòk nou pale. Fòk nou pale, donk se trè enpòtan. Men, li toujou enpòtan tou, menm jan Kerwin ap fè l. Se la ou ka gen yon konsèy tou petèt sou yon pwoblèm familyal. Wi, e trè souvan, pandan m di sa, trè souvan, ou konn wè gen de moun, yo konn gen randevou travay, epi yo di w, a, m ap envite w nan restoran, ann al pran yon vè. Pandan n ap pran vè a, yo tou manje. Paske konvivyalite a e tèt ansanm nan, kè kontan li la, e se la tou n ap di yon pakèt bagay. Donk, dikou, emisyon Ann al manje, m panse la l gen enpòtans li. Se ankouraje moun yo, fò n toujou manje ansanm. E yon moun pa oblije mennaj ou. Sa m ta di talè a, se pandan nou chita ansanm, n ap pale, si yon moun gen yon pwoblèm familyal, e la li ka jwenn yon rezolisyon avèk fanmi an, tou sa. E petèt nan sa n ap di an, sa w ap tande an, konsèy m ap ba ou an ka vin fè ou amelyore un peu de fanmi ou, tou sa, e de pwoblèm ou genyen an. Se yon bèl bagay lè yon gwoup moun chita ap manje epi n ap pale an menm tan. E sa, se vrèman, wi, wi. M ta pral di, yon moun pa oblije mennaj ou pou envite l manje. Ou ka envite yon zanmi manje. Ou ka envite yon fanmi manje. Sa ka rive tou, gen de moun ou gen pou m rankontre pou la premyè fwa, epi di, ok, m ap ba w randevou nan tèl restoran. Alon pran yon vè, epi konsa pou nou manje ansanm, nou pale, nou bay blag, youn ap bay lòt, youn ap bay lòt konsèy. Se sa ki enpòtan. Donk, dikou, avèk Ann al manje, m panse se okazyon pou, ou kapab parèt tou, madam, se okazyon pou limen pwojektè sou sa ki genyen kòm enpòtans nan kesyon manje ansanm, pase tan ansanm. Donk, se yon okazyon pou nou di moun yo, li trè enpòtan pou nou toujou fè sa. E epi tou, Yon bagay m renmen di wi. Chak fwa ou gen posibilite pou fè kè yon moun kontan, fè l. Si ou gen yon rankont de travay, ou ka bay moun nan randevou nan restoran pou fè l. Ou di, ann al pran yon vè, nou pral chita. Ou gen yon pwojè w ap travay sou li, chita autour d'une table, autour d'un verre, sur une table, e pou nou kapab pale de sa, se trè enpòtan. Men la, manje a, pèsonèlman, j'ai adoré. M te pran yon pwason boukannen avèk diri poule, etsetera. M te renmen, m renmen sa m manje a, m anfòm la. Vant mwen plen. Kòm m pa ka pale san filtè nan al manje, se nou m k ap di l san filtè. N ap kenbe san filtè pou sa. Sen Patrik, pandan lè w wè Diane, ou wè li gou. Li se mwen nou manje zo. Oh my God. Ki pwoblèm mesye sa? M ap fè mesye sa ale vre. Ok, men boukan ale. Bon nouvèl nèt, boukan deplase. Ok, bon, m kòmanse. Ann nou jwe serye. Mwen avèk, nan moman la nou fin manje, nou fin enjoy nou nan Hector Restaurant. So, mwen avèk house yo, moun mèt kay yo, m se youn ladan yo tou, menm si n pa ka wè m. So, nou gen mesye Guito, Hector, Patrick, Patrick, and all right, so nou pral fè ti pale. Wi, nou pral ba w dè enfòmasyon ke mwen menm pèsonèlman m pa t konnen de restoran. Mesye Guito pral plen nou la, pral pale nou de Hector, kisa Hector ye, kote Hector ye, e kisa Hector ofri kliyantèl k ap antre soti vin achte bon manje ke yo gen pou yo ofri. 407 Avenue H. E tout moun Brooklyn, menm di New York an jeneral konn sa k ap fèt la la. E wè la, wè se yon trio move move l ye. E nou pa jwe. E nan kominote a la, yo konnen se nou ki gen pi bon manje. E nou pa fè djòlè. E tout moun k ap vann manje, nou pa kritike pèsonn non. Tout moun ap fè pa yo. E chak moun gen kwizin pa yo. E nou gen best chèf la la, anndan la. E se la tout moun yo ye. E ou ka wè tou, malgre sa jodi a gen anpil aktivite. Ou wè, malgre bagay yo ap pase nan sans pa yo, tout moun ap manje fri nan tout peyi a. E ou wè, kliyantèl pa nou an toujou la rèd. E tan jèn toujou la, m pa konn konbyen tan w ka la, e tanzantan w wè bagay k ap fèt la. M wè sa, m wè sa. E pou fiti nou, nou pral genyen la, e chak vandredi, nou pral gen yon komin band ki pral jwe la pou nou, se yon trio de 3. Nou pral jwe roots, e y ap jwe jazz, e se yon bagay ki pral malè nan kominote a la. Nou pral move nèt. E apre sa, chak samdi, n ap gen yon lòt band ankò, full band, ki pral jwe anba. Apre, nou pral vizite anba pou wè travay ke n ap fè an. E montre yo, sa fè lontan ke n ap travay. Nou gen 2 zan deja depi nou enstale n la, e nou ka di nan New York la la, anndan Brooklyn nan, e nou k mèt li. Li pa envante ladan. E lè moun, e si nou pa ouvè pou moun al manje lòt kote? E la li ye. Hector Caribbean and Lounge, e la plezi a ye, la tout bagay ye nèt. Ou ka wè jan n ap byen pase avèk koka nou, nan sòs nou. E pou nou, pa pou nou, non, boukan ap vini. Pa pou nou. E n ap fete nou menm. Wi. E jan w wè l la la, e sa se yon ti frè, sa se yon gran frè. E, ou konprann? Sa vle di ke jan w wè nou kanpe a la, e nou kanpe fò bout, e pou nou bay kominote a tout sa ke yo bezwen. Se dream pa nou, e pou nou vin big, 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 pou tout moun ka gen satisfaksyon de sa ke yo te bezwen anndan Brooklyn nan. M pa konn si Hector vle di yon pawòl, e apre sa m ka kontinye ankò, wi, men fò Hector prezante l tou, e fò Patrick pale, epi apre sa n ap pale byen pale, paske nou chaje bagay. E apre kowona, nou beat kowona, nou fè final a kowona, nou bat kowona. Nou la toujou. E nou la toujou, e nou fèk kare la, e nou fèk kare bay kominote a sèvis, e n ap fete nèt ale. E mwen kòm tou, wi, tande. Hector. Nou p ap fè polemik pou nou di ke, you know, paske tout moun ap fè pa yo, jan Guito sot di a, tout moun ap fè afè pa yo, nou menm n ap fè afè pa nou tou. Si w ap gade, nou gen yon full menu kote ke nou vann tout bagay isi an, e pa sèlman manje ayisyen nou vann. Nou gen spesyal seafood. Nou gen special seafood, ok, nou vann, nou kapab di tout bèt ki gen nan lanmè a, nou vann tout. Nou gen jerk chicken. Sèlman w pa vann mwen sèlman. Ok, so nou gen tout kalite manje isi a. Nou gen spaghetti, nou gen sandwich, nou gen bouyon tèt kabrit. Lè nou di kabrit la, bon kabrit, nou pa fè menm jan a lòt moun k ap bay sèf. Nou bay bon kabrit isi a, paske isi a nou pa believe nan kantite, nou believe nan kwalite. Vwala. Epi, n ap di moun yo ke chak wikenn nou gen yon ti pwogram la ki pral kòmanse. And, Dè samdi, Karine, ou envite. M ap vini. Dè samdi. Ok, n ap kòmanse samdi, epi n ap di moun yo nou gen free kafe isi a tou. Nou sèvi do Quintana brand kafe. Epi nou gen bon kafe ayisyen an la tou. Men restoran, nou fè tou lè bagay, wi. So, si yo pase nan zòn nan, si yo pa gon dola, yo just pase bwè kafe a la free chak maten. Wow. Epi lòt semèn, n ap sèvi pen tranche avè l free tou. Wow. Wè, nenpòt size kafe. Epi Alfred, nou pa chaje pou kafe isi. Epi do nou nan men yo, kite yo pale. Epi that's it pou le moman, m pa konn si Patrick gon bagay l ap di tou, epi n ap kontinye. Bon, vrèman, an verite, m kwè mesye yo deja di tout bagay. De tout fason, nou, nèg nou wè k sot pale a la, se Hector menm misye ye. Hector Caribbean, he is the one, he is the man. Ou konprann? Misye se yon kuizinye misye ye tou, donk li konn sa l ap pale. Ou konprann? Donk, m kwè misye deja di tout bagay, misye konn tout bagay yo. Bò isi a, hein? Se yon bòs fè tout, li fè tou lè bagay? Wi, li fè tou lè bagay. Ou konprann? Donk, bò isi a, kou misye di, ou konprann, depi ou pase, w ap jwenn tout bagay. Bèl sèvis, ou konprann? Tout zanmi chita, epi bèl plezi. Mèsi, mèsi, mèsi. W ap di orevwa an fransè pou nou? Oh! Non, ou mèt pale, m ap kenbe pou ou, cheri. Madam, eskize, m son bostonyen. Maten m sot manje bouyon, bouyon tèt kabrit, tèt bèf, bon bagay. M santi bouyon an antre nan mwen menm. Bostonyen k ap pale a. Wi. Bouyon an antre nan mwen menm. Li fè m kanpe djanm. Nèg yo fè yon bon travay, m ta swete yo kenbe, kenbe la, pa lage. Sa wap fè a se kontinye fè sa wap fè a bon bagay la se sa mwen renmen mwen renmen bon bagay m pa renmen sak pa bon mwen renmen moun kap fè moun ki gen on bidjè tu konpran moun nan gon bidjè epi li panse avèk pozitif la li konnen ke lap rive e mwen m avè li m la m poze m avèl toutan depi ke wap fè bon bagay ou gon bidjè ou gon bon vi se bèl bagay li ye madam. Mèsi. So, restaurant. Ou pa ka ou koupe konsa pou li. Madam ou koupe li. Oh, poupe. Je m'excuse. J'allais dire poupe. Men, mwen son bostonyen. Nou te byen, m santi m ap enjoy. Tab la m chita la, m ap byen bwè, byen manje, bon bagay, on ti kòdon ble. On ti kòdon ble. Lè w konn fè manje, ou son kòdon ble. Se bèl bagay li ye. E mwen, m ap avè misye toutan. Tikito, se frè pa m li ye. Bon bagay. Kenbe la Tikito. Sa w fè a, kenbe fèm, pa lage. Kenbe tout, epi bòn chans. Dènye mo n ap di pou bèl kay. E kay ou li ye deja, ou fè sa w vle ladan l. Mèsi. E ou konnen ke, e n ap di moun, moun se moun ki, w ap wè, lè yo vin vizite anba, Si moun nan bezwen fè kominyon, e batèm, maryaj, sa depan de sa ke nou fè yon bèl vye pati, e nou gen kote pou nou resevwa tout, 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 tout moun nan kominote a la, e vin fete avè nou la, e nou pa chè tou, fò n di w sa tou, e nou toujou prè a ede tout moun. Konprann? Moun ki close nou gen anpil moun ki vin la tou, nou pa wè kòb, e nou wè kliyantèl la, nou wè moun k ap vini, k ap konn. Savè a. Vwala. Moun k ap vin ba nou love la, nou toujou prè a ba tout moun love. Se vre. E konsa nou fonksyone, ou konnen tou. E m panse ke se yon bèl ide tou. Pou pran anpil respè ke nou pou nou te ka fè travay sa. Yon jèn k ap panse. Ou pa jwenn jèn k ap panse konsa. Mèsi, mèsi. E sa fè nou anpil plezi tou aswè a ke ou avèk nou la anndan kay la. E w ap vizite kay la, ou vin ou manje, ou menm tou pral di kisa w panse de manje ou sot manje. Wi de, nou tout pale de manje a. Bagay move nèt. Byen ke gen trè, trè lontan nou pa wè w. Nou pa. Ah, gen trè trè lontan. Gade, gade m tounen jodi a. E pou nou li ye deja. Wi. Konn se kay la, kay la sa fè pa w li ye. Oh man, ou pa ka rete w se vin konsa. Ou toujou byenveni. Mèsi, mèsi. Depi w envite, depi ke nou envite w, ou toujou, n ap tann ou avèk pasyans. Tout moun ki nan dizyèm depatman an nèt. Lè n pale de dizyèm depatman, nou pale de Lafrans, Matinik, Gwadloup, tout dyaspora yo. E gen anpil ki gen chans pou yo vizite New York. Yo dwe vin vizite nou la, nou nan kwen an la, nan 3407 Avenue H, Brooklyn li ye. Lè w parèt la, w ap wè l. Bò junction Flatbush la. Bò junction nan, e Target la tou pre nou la, e la nou, e la nou baze, e la nou fete pou n ba tout moun sèvis. Transpòtasyon trè fasil. Trè fasil. Tren an la, bim. Yes. Sa fè tout kote soti la, e bòs la pase devan nou la, se desann la, ou bwè ti kafe ou, e ti pen tranche ou, ou konprann? E tout sa w bezwen jwenn li la nèt. E nou pa manke anyen. E fèt e founi. Wi. Sa se Hector, ladies and gentlemen, nou nan Hector Restaurant. Nou tande adrès lan deja, vin vizite nou, m ap di nou paske m nan kay lan. Vin vizite nou epi w a pale pou tèt pa ou menm. So. Sa se yon baz nòmal. Yon baz nòmal. So, m te kontan avèk nou aswè an, Hector Restaurant. So, se fen videyo an sa. E sa fè m plezi tou avèk nou aswè an. Mèsi, mèsi. Nou di w mèsi tou pou opòtinite sa ke ou ofri nou an. Gran mèsi. Sa fè nou anpil plezi. Nan tout sans. Mèsi, mèsi. Thank you guys. So, bòn sware epi n ap wè yon lòt fwa ankò. A vous aussi. Sa fè m plezi.